Bonjou, bonswa, depan de lè w ap gade m nan la. Èske ou te konnen pèsi sa w ap fè manje a, ou ka itilize l nenpòt fason pou l grandi cheve w? Nou pral gade pou n wè. Pou nou kòmanse, n ap pran yon pake pèsi nou gen nan kizin lakay nou. Nou pral netwaye li pou nou retire depi se sa ki jòn ladan l yo, sa k jòn yo pa bon. N ap retire depi sa ki jòn yo ladan li. Nou pral prepare yon losyon, men sa avèk ji pèsi a, san dlo. N ap retire dlo ladan l. M ap di nou sa, tout sa ki bon pou kò nou, li bon pou cheve nou osi. E sa k fè w wè pou cheve w byen grandi, fò w byen nouri, fò w manje manje ki sen. Manje ki sen, se pa gwo bout diri, gwo bout bagay, w ap manje leti. Antou, w ap manje salad. W ap manje anpil salad, w ap bwè bon ji natirèl, e pa kola, tout sa yo. Bon ji natirèl, epi tout sa yo, depi ke kò a byen nouri, cheve nan tèt ou ap grandi tou. Mwen di nou sa ankò, tout sa k bon pou kò, li bon pou cheve osi. Kounye a la, lè n fin netwaye li, nou lave li, nou rache l avan, epi nou lave l. N ap lave l byen lave pou retire mikwòb. Nou konnen fèy yo, yo toujou kenbe yon pakèt ti tè ladan yo, paske ou konn se nan tè yo soti. Yo toujou kenbe yon pakèt tè ladan. Nou pral chache yon blenndè pou nou blennde l. N ap blennde l san dlo. N ap mete l mòso pa mòso de fason ke pou n ka blennde l pou l pa boule blenndè. Ou ka blennde l nan sa w wè m ap blennde l la. Ou ka blennde l nan blenndè ki tou tankou po yo, de fason ke w ap pran l mòso pa mòso pou sa kòmanse fè dlo a pou ka mete rès la pou dlo l ka blennde l pou pa mete dlo ladan l. Mwen di nou kon nou ap prepare yon losyon pèsi, men sa avèk ji pèsi. Mwen te moutre nou yonn deja, ou te fè, ou te mete dlo bouyi, sa se ji pèsi a. L ap netwaye po tèt ou, epi l ap libere tout po tèt ou pou cheve a ka grandi. Lè n fini, n ap koule l nan yon ti filè, de fason pou ma a pa pase ladan l, pou ma a pa pase ladan l, epi pou l pa kaye nan po tèt nou, paske se ji a nou bezwen. Losyon sa se yon losyon w ap itilize l chak jou. W ap itilize l chak jou pou nou jwenn rezilta, mes chouchous, pou nou ka wè. Pandan w ap itilize l chak jou a, premye jou w kòmanse a, avan w kòmanse, w ap mezire cheve w pou wè ki longè santimèt li ye. Lè w fin mezire l, si w bay tèt ou yon lòd, ou di w ap fè l pandan 7 jou avan, epi pandan 7 jou a, lè w fin fè l, tounen al mezire cheve w, w ap wè konbyen santimèt li pran. Losyon sa vrèman bon. Mete l nan frijidè pou l ka dire nou jou nou bezwen l dire nou an. Bye! Pa bliye pataje, abòne, ede m grandi chanèl la mes chouchous.